bon kèk tan m pa desann Ayiti. Ayiti ap kraze la frè. Se sèl grèv toupatou, chak kote w vire grèv, tiye moun, se pakèt bagay. M pa konnen menm. Mwen peyi Dayiti a la, m wè l vin tèt anba wi. Di m non kòman Ayiti a ye paske m vrèman gen bon kèk tan. Bon kèk tan, bon kèk tan. Eskize m wi tonton. Ti cheri! Avè m w ap pale? Wi, avè w m ap pale. Eskize m, e bonswa. Bonswa. Pale, m gade m wè se pa gen lòt moun nan wout la toujou. Bon, se avè w m ap pale, l pa gen lòt moun aprè fi k ap pase nan chemen an. Se avè w m ap pale, ti bèl timoun. Ban m di w yon ti bagay. Kounye a la, nou menm, tan an menm vin chanje. Kounye a la, ou wè m ap pase w kanpe m nan wout mwen. Ok, poukisa w kanpe m la? M ap koute w. Si tèlman w ban m pwoblèm konsa, m oblije fòk m kanpe w pou m kapab di w kisa ke m genyen sou kè m pou ou. Ou pa son granmoun m ye? Kisa w kanpe m pou di m la menm? Brian cheri, pou m byen di w, se pa granmoun nan ki enterese m non, se sa k nan kè m nan m vle devwale w cheri. Sa k nan kè w la w ap kenbe l pou ou menm. Paske, ban m di w yon ti bagay, anvan w kontinye di sa w ap di an, mèt kenbe l pou ou, ban m di w. Kounye a la, an. Al chèche yon ti wotè mete sou ou avan. Dakò? Paske, pou m byen di w, poko nan nivo m. Oh bebe, ou pa t oblije fè m wont sa, cheri. Ou pa t oblije fè m jan de wont sa. Bon, m pran twòp tan sa. Ou fin gen lòt bagay ki pi enpòtan lakay mwen. Men yon ti wotè pou ti pale. Waw, cheri, poukisa w fè m sa? Eskize m wi tonton, bon, ou wè ke m t ap pale a Lady a la. Wi, apa pou n ale ou pa bon sou li? Ah, ou konnen tonton, nan lavi, nan lavi se toujou konsa, fò w pran mepriz nan lavi. Oh, e sa k pase, sa l di w menm? Ah, ou konnen, avan pou w rive, avan w rive nan lavi fò w meprize avan. Fò w meprize, fò w meprize, fò w meprize. M wè yo trè bèl timoun wi. Ah, ah tonton kòm m wè l ap fè lè la, e ban m fè yon vire. Wi. N ap ankò. N ap ankò. Ebyen ok, pa gen pwoblèm. Dakò tonton. Petèt nan lòt bò a ka pa gen dlo wi, ban mwen si m ka lave bèk anwa. Avan m rive lakay la, fò m ta rive wè konpè Flerion wi. Ban m ale kon m wè. Oh, konpè Flè. Oh, konpè, se konpè Flerion. Kouman nou ye menm, di mwen non. Ah, mouche, nèg la, konpè. Konpè Flerion, kouman bagay yo ye menm? Mouche, tèt chaje, tèt chaje wi. E yo di m bagay yo rèd deyò a. E pa manti vre non. Yo di w son bagay deyò, depi maten m gon vye gaz k ap deboule anndan mwen. Deboule ou konnen. Bon, e lakay la m ap konte la, paske n ap konte pou n se pa gen anyen, paske gon towo anndan lakay, yo kraze kay la ban mwen wi. Enben, n ap antre, n ap antre pou nou wè sa. Enben, Flerion, si nou pa jwenn anyen, m pa konnen, w a degaje w. Ok, ok, pa gen pwoblèm mouche. Bèl ti fanm k ap vin mesye. Ah non. Sa m pral. Wi, ti cheri. Bonswa. Kòman w ye? Bon, se depi lòt bò a wi m wè vizaj ou k ap vini, m santi m gentan kontan anpil wi. Se vre? Wi. Kisa w gen menm? Bon, m santi m ta renmen gon ti joli kon ou nan men m. Vrèman? Men, kòman, ou gen mennaj deja? Non. Ou poko gen? Cheri, kòman m ta fè pou m ta gen ou nan men m? Cheri, ou ka fè m sonje konbyen moun ki te mouri nan tranbleman de tè a? M pa konn bagay sa yo, kisa w ap di m konsa la? M pa konn bagay sa yo. Lòt bagay m t ap di w ankò, tankou m s on moun, lè m te timoun lakay manman m, m te toujou renmen ede manman m lave vyann, tankou lè manman m ap lave pwason, m toujou la avè l, epi pou m jete dlo pwason yo. E m pa konnen si sa enterese w. M pa konn bagay sa a w ap di m nan non mesye. E kote w sot avèk pawòl sa yo? Bon, ou konnen, sa se pawòl gason, ou konprann? Pawòl kòmsi pou ki fè w souri, e pawòl ki ka enterese w, pou fè kè w, pou ki fè kè w vibre, cheri. Ah, kote w sot avèk bagay sa a? M pa konn sa w ap di m nan non. Sa vle di sa pa enterese w? Non. Bon. Men pou jan m pale avè w la, epi pa gen yon bagay ki la pou enterese w? Non, ou pa enterese m. Bon, e tankou dènye bagay m ap di w. Dènye bagay m ap di w. Kapon jounen nan menm la. Bon, sa fè la, manmi? Tout lajounen ou chita ou menm nan se sèl fò pale anpil. Oh. Ban m di w yon ti bagay, kou nou pa konn sa k sot rive m la. Sa w genyen? Yon ti eleman m jwenn nan wout la la, tou kout, li bezwen blage m. Li pa si m te ka manman l. Tan an chanje wi. Li pa si m te ka manman l non. Li kanpe m pou l blage m nan wout la la. Epi bon, si w ap fè tout pale anpil sa yo la, mwen ap vini depi a w fè. Se wè w pa wè, wè w pa wè moun nan ki fè w ap pale la tande, wè w pa wè l. Ah bon, mwen panse w fou wi. Mezanmi. Tout jounen lan sou pou di m bagay sa. Banm pa moun ki fou. Cheri, ban m di w yon ti bagay. Wè w pa wè. Sa vle di ou pa, mwen ki fè nou wi. Imajine w pou ti eleman an kanpe m nan wout, li gon bagay nan kè l pou l di m. Se jis manmi, se pou te koute sa li t ap di w la. Èske se pou lajan? Se pou di se pou lajan. Lajan? Sa k pral w de lajan? Ankò demaske devan m la ale, pran ti gout dlo pou mwen m bwè. Ou kòmanse gate san m la. Ou menm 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 ou pi gran. Tan pou banm rezon ou pran nan sa lap di a. Ah bon mwen m pa konn sa w gen yon di moun ap pale avè w. On timoun li tou kout wi. M pi wo pase m ka fè l wi. Li kanmenm pou l blage menm epi epi li menm lap pale ou menm ou reponn menm. Anben non fò m pale tou. Pou dat sa l rantre andedan an menm. Kouman w fè toujou? Ah, m ap fè pipi. Waw! E pa dlo a pa glase? Ah manmi, bon kote depi maten ou te pran kouran an? Ah, ou peyi tèt anba papa. Ou konnen depi pa gen kouran dlo ap glase. Ou vye peyi. Manmi, m ap vini m pral. Ah, ale, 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 pa ka tann, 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 m ap fè m mal la. Ale, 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 depase devan m la, papa. Li lè pou w t ale deja. M genlè ap fè rèv. M pa kwè kiyès k ap vin wè m la menm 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 menm. Nan rèv m ye. Pou dat ou pa janm vin wè m ou ta anvi wè. M pa janm nou pa wè. Kijan w ye? Gade li, m t anvi wè l. E ou menm pitit? Ou pa janm vin demwazèl, ou bliye nou nèt, nou pa janm vin wè nou. A pa l pouse vyann. E pa fòt mwen non sista, ou konnen depi lè m fin gen telefòn. Non, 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 pa nan bagay sa, ou lage nou pa janm, kisa, ah, sa bagay sa ye menm, e kote nou de bagay sa ki nan nou an? Telefòn yo rele. Ou pa konn sa k rele sa? Telefòn? Non, m pa konn bagay sa non. Oh, kote w soti? Sa rele telefòn. E ou kiyès ki pale w de bagay sa? Mwen ki anndan an m pa janm konn sa k rele telefòn nan. Kisa sa ye menm menm? Kote nou jwenn bagay sa ki nan men nou an? Ou ka al sou WhatsApp, sou Facebook, tout sa. Hey! Mezanmi! Sa yo se yo k ap mennen kounye a wi. Si w gon nèg, si w gon nèg li pa ba w sa, se fè l ba w, si l pa ka ba w. Yo ap fini yo va kenbe nou nan wout la ke bay. Non, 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 pa gen bagay sa. Ou pa konn nan ki peyi ou ye la? Pa gen bagay sa. Afè vòlè ap bare moun pou pran telefòn nan men. Pa gen bagay sa, ok. Bon, menm san li m pa ka viv la. Mezanmi! Kisa tout sa WhatsApp sa? E ou kot kot papa timoun yo menm? Konnen Dani, konnen granmoun sa tout pale anpil nan tèt m la. Ou pa ka fè l achte telefòn pou ou, si l pa ka achte telefòn pou ou, mwen m ap ba w nèg pou achte telefòn ba ou. Konnen granmoun sa, m pa vin fè yo vin koupe. Pe la! Ey, granmoun ap pale. Ou m te ka di pou mwen mete foto sou WhatsApp. Wi, pou ou lage foto sou Facebook. Pou gason ka wè w. Non, ou pa peye, ou pa peye pou bagay sa. W ap gade ou ka jwenn kenpòt nèg renmen w sou Facebook. W ap byen pase. Ou pa wè? Yo mete adje. Mezanmi, pou nou lage m tou li menm pou ou lage m ou pa janm vin wè. E pa fòt mwen, m t ap vin wè w wi, m pa gentan m chache sou Facebook, m pa wè w. M mande nimewo telefòn. Imo nou pa ka jwenn ou. Messenger nou pa jwenn ou. Epi ou poko gade li rete nan yon kay li fè yon gwo bout sa gade yon rad ki sou li. E granmoun sa sa l fè ansanm avèl. Sa mete la pitit yo pa rete nan lari a. Arete e sa k fè w mete yon gwo bout sak konsa. Bon se li ma pitit sa bèl se li achte pou mwen. Mwen menm m ap pote bèl rad pou ou pou mete. M ta santi m ta fè wout la ansanm avè w. Ou pa ta renmen m fè wout la ansanm avè w? M pa kwè l ap posib non. Èske mwen menm papa m a pitit mache ansanm avè moun nan lari? Pa t gen pwoblèm, m te ka al ansanm avè w lakay manman m, m te rive m t ap al ansanm avè l. Ok, pa gen pwoblèm. Ale. Di m non, pa janm di m se mèt nèg la mouri non. M pa vle mouri. Bonswa, medam. Bonswa. Kòman yo chèch kò? M pa konnen kòman m fè fè sa yo menm. Mezanmi. Hey, men gwosè w met de ti bout. Fè wi. M pa ba pwoblèm, madanm. M pa ka plake non. Manmi, manmi. M gen moun mwen prezante w. Si m pa kraze akò la, gaz te ka touye mwen wi. Flerijan, ou genlè gen kèk gagè lakay ou, nan gagè ou mennen mwen. Kisa sa ye la? M pa ka konnen non. Pale, pale pou wè Flerijan, paske m pa ka pran bèk a mwen non. Touye. Sa k ap pase anndan kay la konsa? E pa demwazèl ou a mwen ki vin ansanm avè. Di sa k ap E pa demwazèl ou a mwen ki mennen sa, m tande Johnny jwenn avè l pandan l ap sot lekòl, li jwenn avè l nan wout la, li pote l ban m, m tande pou m fè prezantasyon. Mwen chita m chita la m t ap tann ou vini wi. Poko, poko. E tout moun sa yo, kisa yo vini vini? Ah bon, se zanmi m wi. Konpè Flerijan, fòk ou gen lanmou, fòk ou gen lanmou lakay ou. Non, se pa konsa pou pale ak madanm an. Ou kloure m nan kay la, la sa se Landy e sa se Toulimen zanmi m ki vin wè m. Toulimen. Lè w gen jan de timoun sa yo lakay ou, ou pa kare yo avèk tèt kwòk. E se sa ke m wè la, m wè tèt kwòk wè isi a, m kwè se kabrit yo ki konn fè twòp plim nan mwen non. Konpè wè, kòm se gaga w gen lakay ou m pa konnen, mwen m prèske pa anvi rete wi, paske depi w tande Toulimen. Anben gade se gaga w wè ou ka jwe kò w wi. Anben. M konn granmoun ki cho wi. Mwen m pa renmen, m pa moun sa yo m pa ka jwe. Moun sa yo y ap jwe ak yo y ap fè Nou toule de n ap pale nan zòrèy m. Nou pa gen pitit ou menm. Kòman mariw la rele? Yo bliye non Flerijan kounya. Gade yon fanm ou gen nan men w. Gade l. Menm san l pa konn kòman l rele. Ou pa wont? Kounya m konn rele a. Se li li wi. Se li lè l rele poukisa ou gon bèl fi konsa nan men w pa achte telefòn ba li. Ak rezon pa. E telefòn a dwèt yo ba li a. Telefòn a dwèt. E ou menm granmoun sa ou sou moun ou antre nan koze moun ou vin lakay moun gade w sot nan raje a gade menm benyen ou poko benyen. Landy ou tonbe sou mwen tou Landy. Dè manje ou te vin la. Landy ou tonbe sou mwen tou. Landy m vin dè manje m pa vin dè manje. Gade nou pap ka vin lakay ou ankò. Nou ale. Epi tou bagay yo pral chanje. Nou pral mennen yon lòt nèg pou li. Ann ale, ann ale, mache, mache, mache. Kite kay la, ann ale. L ap fè moun pou sa telefòn paske Vin wè m, vin wè papa, kite m. Gade telefòn dwèt sa ou fout moun lakay ou. M ap plimen sou ou tou. M ap plimen sou ou. Ou pa gen gouyad sa nan senti granmoun. Ki kote w prale? M pa prale kenn kote. Nou pou tande m pa prale kenn kote. Di marenn si w ou ka kwaze yon pye pou soti devan baryè la. Monchè m di w m pa prale kenn kote, ou pa tande sa m di. Ou pa deplase w isi a la. Cheri men m di w m pap deplase. Mwen fò ranje w tou. Lè m gen moun ki vin wè m la, fò konn jan pou pale ansanm avè m. M pa konn sa k ap pase nan kay mwen konsa. Bon esplikasyon non. Ban m chita paske li vin pou pale ansanm avè w, pa pale ansanm se mwen ou vin ap pale avè m. A papi, se jis pandan m ap sot nan kou a, mwen jwenn ansanm avè l nan wout lan. Li di tanmen akonpanye m, mwen di non, ke manmi m pa ban m dwa mache ansanm avè ti gason nan lari. Li jis mande m pou vini ansanm avè m lakay la, m jis vin ansanm avè l. E ba. Kote sa k ap pale avè w la? E vin avèk kat de nesans li. Moun sa yo pa gen kat de nesans, yo pa konn lè yo te fèt, sa vle di se rasta k nan lari a. Ebyen tout rasta se san fanmi wi. Pè Sire, ou ka ede m fè yon travay? Si w vle kòman wè, m tou prè. Ou asire w wi? Wi. Gade. Gade, kòman. Mon konpè, gade, silteplè, pase, pase, pase wè isi. Sa k mennen w isi a? Se lakay Fleury Jean w ye la wi. Gade, kounya l kite bagay pou timoun, mete l nan tèt la. A papi, a papi, a papi, Sa n ap fè konsa, sa n ap fè konsa, mwen pa ka. ale, pa fè bagay konsa, pa fè bagay konsa. Pa vin ansanm avè l. Konpè, konpè, konpè. Cheri, ou vle nan prizon, ou vle nan prizon. Ou pa vle ankò.